Oh, sa pi bon, sa pi bon, wè. Wè, lè gen fritè a. E aparans, paske nou bay e Socrate, e pa Socrate non. Aristote di, ce n'est pas l'habit qui fait le moine. Ou ka toujou ap gade m de tanperaman m, de sans an m jan m ye, men andedan m, e pa sa k ap degaje vre. Sa vle di ou ka toujou gade, lè w ap byen gade m, se yon moun, e m se yon moun ki fè tatou tou. Nan sans m ka fè tatou pou moun. Sa vle di, ou ka gade m konsa, men lè m lage m pral Wanament lakay papa m. M pral reviv avèk papa m paske m gen prè de 2 zan m t ap viv avè l, m te kite lakay li, m tounen Limonad lakay manman m. Kounye a la, demen si Dye vle lakay manman m. Ki abouti a demach sa a? Bon, nou menm nou te konnen ke n ap konbat, n ap travay pou nou konbat detansyon prevantiv pwolonje a. Nou konnen travay la pa fasil ni difisil, efektif prizon an ogmante, e jodi a te gen yon klinik mobil ansanm avèk òganism IMED ki an menm tan te soumèt nou dè rekèt, te soumèt nou yon rekèt kote ke li te fè de demann de liberasyon de sètèn pèsòn. Rekèt la la, anpil moun, dosye anpil moun te mande. Nou menm apre verifikasyon, nou estime ke dosye sa yo se de ka de delivrèman minè. Donk nou abouti a yon kenzèn de liberasyon. Donk yo tout la. E nou byen kontan ke òganis IMED ki te soumèt nou demann nan e etidye dosye yo ansanm avèk nou, yo konprann nesesite pou ede mesye yo apre ke yo te fin fè klinik mobil lan pou yo, pou kesyon de sante, m gen enpresyon l ap ba yo de kit pou yo ale lakay yo. Men an menm tan, nou menm, wòl pa nou an, nou pou fini ladan l, se konbat detansyon prevantiv pwolonje a e nou p ap kanpe ladan l. N ap travay, n ap travay pou nou dekonjesyone prizon an. Gen anpil pwoblèm anndan an, donk n ap travay pou nou konbat, jan m di nou an, detansyon. Donk CG. Sa se lenn li genyen, li genyen somon, li genyen yon de mamit diri ke nou mete. Nou mete somon, nou mete rad, nou mete dra, pou ke pou moun nan, lè yo soti nan prizon konsa, pafwa moun nan pa gen anyen pou l mete sou li, li ta fè nòmal pou lè l rive pou l benyen, pou l ka gen yon bagay pwòp pou l mete, pou l kapab rive lakay li. E sa nou bay sa, se pou ke li menm li pa transmèt gal la bay fanmi li, e se sa k fè ke nou bay yon douzèn savon pou lè l rive pou l ka genyen e pou l bay fanmi li tou. Paske bagay sa li trè kontajye. Jan m di nou an, detansyon. Donk CG, e kòman e triyaj sa te rive fèt aprè lis yo te ba w la? Bon, e IMED atravè yon rekèt ke yo te soumèt nou, te ban nou de dosye avèk anpil sètifika de kou ladan l. Nou menm, nou pran dosye yo ki ban nou avèk sètifika de kou yo, n al verifye dosye yo. Nan pakè a, nou te gen yon rankont avèk tout paketye yo, tout komisè yo. Nou fè tout moun yo vide dosye yo nan men yo. E ansanm nou gade lansanm dè dosye pou lèkèl on pe, le parquet peut renoncer à la poursuite. Donk se de ka de moun ki te vòlè telefòn, sa ki te vòlè kabrit, donk sa m di w la, sa ki te nan deli de vakabondaj. Donk se ansanm de deli sa yo ki pa t vrèman grav, se de deli ke nou kalifye de deli minè, donk pou lèkèl nou renonse a pousuit yo, apre yon rankont ke nou te gen antre nou, lè komisè o parquet. Pa egzanp, se yon moun ki vòlè yon telefòn, konbyen tan li ta dwe fè nan prizon? Bon, le vol est une infraction réprimée et punie par le code pénal, par le code des peines. Donk, li gen yon pèn pou li, tout depan de vòl la. Èske li fèt avèk sikonstans? Èske lagravant? Men yon vòl de telefòn, se yon deli ke li ye ki gen yon fouchèt pou li. Kòm moun nan te vòlè telefòn nan, pa egzanp, li gentan gen yon trimès nan prizon, 3 mwa ou 4 mwa, yon pyès nan yo. Donk nou deside, piske gen yon pwoblèm nan aparèy de jistis lan, kote odyans yo pa pran, nou deside renonse a pousuit lan. An menm tan, nou te jwenn moun nan ki te viktim nan pou nou te remèt li, restitiye l telefòn nan. Donk, CG, gen anpil mesaj sou entènèt oubyen sou radyo ka fè kwè ke lè jan de aktivite sa yo fèt konsa, se lajan swa responsab yo pran k ap libere prizonye sa yo. Bon, se sa ki fè ke n ap mande si Madam Julien ka petèt rejwenn nou, paske se avèk òganis li an, IMED, ke nou fè aktivite sa yo. Epi an menm tan, si n ka gade moun sa yo k ap soti nan prizon, ki pa detni ankò, se de pèsòn ki son libere, ki son lib. Yo menm tou yo ka toujou temwanye, Paske sa moun yo ap di a p ap anpeche ke nou fè travay nou. Paske nou menm nou la, nou plase pou nou konbat detansyon prevantiv pwolonje a, n ap konbat li. Donk, si yo di gen lajan pou yo pran, m pa konnen si madam Julien ka di de mo nan sa, kòm se IMED ki te fè nou demand la avèk rekèt e yon dosye byen, byen, byen monte, byen fisle. Nou pa konn si l ap di de mo ladan l, men sa moun yo ap di an pa pral dekouraje nou nan travay nou, ki se konbat detansyon prevantiv pwolonje a, epi gade vizaj moun sa yo pou wè èske yo menm se de moun ki eksplwatab pou ka retire yon peni oubyen yon sou nan men yo. Wi, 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 wi madam, sa w ap ajoute nan sa? Nan kad pwojè IMED, ke IMED se yon òganizasyon depi prè de 30 a 35 an l ap travay nan prizon. Depi pwojè a kòmanse, nou soumèt plizyè dosye. Donk, yon dosye nou te soumèt komisè la, se te an desanm. Nou fè li, komisè la siyen l pou nou, nou pote l ba dwayen an, nou te bay yon lis prè de 80 moun pou yo te libere. Pafwa komisè a pran 10, pafwa, men li te di ke an desanm nan, menm lè a te gen pwoblèm, men li t ap gade kòman yo ta kab fè yon koreksyonèl. E nan lis la ke nou bay la, dakò, se nan lis sa li te travay. E se nan lis IMED te soumèt ak siyati nou, ak so nou, avèk an tèt òganizasyon an, nou te pran sètifika dekrou, nou te mande DAP ban nou lis la, nou vin gade, yo gade, y ale nan prizon an, yo verifye nan kaye malgre sètifika dekrou a, pou yo wè èske sa ke ki nan sètifika dekrou a se li ki nan kaye a tou. E se nan kad sa yo lage nou. Si petèt yo di te gen kòb, petèt se IMED yo te bay kòb la. E nou menm, depi se pa move kòb, kòm òganizasyon, se pa entènasyonal sèlman ki ka finanse, dakò? Si gen de moun ki genyen anpil kòb nan men l, li vle ede pou nou rezoud pwoblèm detansyon an, l ap bay chèk, n ap siyen e n ap fè travay, n ap ba l rapò. Men si se lòt sa y ap di ke yo te bay kòb la, nou pa konnen. Se IMED ki te soumèt li, e lis la la, si nou vle menm, nou ka nenpòt ki lè, nou kapab pèmèt nou distribye y ba ou, w ap gade moun yo, w ap gade sètifika dekrou yo, se IMED ki te bay. CG Durand, ou menm yon dènye mo pou chak grenn sitwayen sa yo ki soti avèk libète jodi a. Bon, se, nou sot pale ansanm avèk yo pou nou di yo ke lajistis pa fè kado. E se sa k fè wè yo te an detansyon. Paske aparèy la gen pwoblèm ladan l, nou deside renonse a sètèn pouswit pou moun ki deja fè tan de detansyon e ke menm si yo t ap kondane, yo te gentan fè plis tan an detansyon ke yo t ap fè la. Donk, nou di yo sa, mesye, lajistis pa fè kado, prizon an se yon milye ki la pou resevwa de bandi, resevwa de vwayou, resevwa vakabon, nèg ki komèt enfraksyon. Gen moun se plas nòmal, se plas ideyal yo. Nou menm k ap komèt deli minè sa yo, piti sa yo, si nou estime ke anndan an bon pou nou, n a retounen ankò. Si n pa estime anndan an pa bon pou nou, pa komèt enfraksyon, konpòte nou an bon sitwayen, konpòte nou an pèsòn, an moun nòmal, pou nou pa fè eksperyans sa ankò, paske eksperyans lan, li pa bon. Donk, sesi etan di, nou di yo mèsi, nou di IMED mèsi tou paske nou panse ke li akonpanye yo pou yo omwen lè yo rive lakay yo pou yo rekòmanse yon vi. E IMED tou m panse pral akonpanye yo avèk akonpanyeman pou yo aprann pwofesyon, pou yo aprann pwofesyon. Donk, si jamè se pwofesyon ki manke nou, y ap akonpanye nou pou nou aprann yon pwofesyon pou nou pa tounen nan eksperyans sa ankò. Donk, se sa n ap di nou. M ap di nou mèsi paske nou te vin nan espas la e ke malgre tou, la sale bave du crapaud pa pral anpeche nou fè travay ke nou gen pou nou fè antanke komisè di gouvèneman nan jiridiksyon. Merci beaucoup.